Nou vle kounye a pou nou kòmanse reflechi sou kòb kripto a. Kòb kripto a se yon bon pòt sòti pou tout ekip la kapab konprann, pou yo grandi tou, pou yo aprann pran responsabilite yo. Se pa sèlman rete nan jaden an sèlman, men gon administrasyon ki pou ap fèt. Gon dyalòg ki pou ap fèt avèk fanmi, zanmi ki deyò, ki vle met men. Men, yo menm yo ka pa konn kijan pou yo plante, men nou menm tou nou pa konn kijan pou nou fè biznis entènasyonal. Alò, se sa ke sistèm sa n ap mete sou pye avèk GS50 lan ki pral pèmèt ke gon kontak dirèk ki fèt. Jan n ap gade videyo sa yo la avèk peyizan yo, kote ke n ap kapab montre envestisè a tè a, l ap kapab dirèkteman deal avèk peyizan an li menm, pale avèk peyizan an, wè videyo, konprann sa k ap fèt, konprann pwogram nan, konprann pwodui yo. Alò, sa fè nou di peyizan an se grandi, aprann pale, sa ki enpòtan. Nou pral goumen nan sa nèt, se bon bagay, men m kontan wè sa lè ke y ap fè travay fizik la, an menm tan tou yo gen kapasite pou fè travay mantal la, afè jesyon administrasyon.